68yèm fèt Eskout Gwoup Makandal, Rezo Fanmi Makandal la ap envite nou ane sa ankò nan bèl raf li a. Piyay lage pou katriyèm edisyon raf la ane sa ak yon ti pri. Tikè yo se sèlman 20 dola. Tande sa, premye pri a ap money, money, 1000 dola cash. Dezyèm prim, yon PlayStation 5, PS 5 la. Twazyèm prim ap yon bèl frizè. Anplis, ap gen plizyè lòt prim ankò, tankou gift card, founiti materyèl, istansil de kwizin, elatriye. Si w achte yon blòk 10 tikè, w ap jwenn bonis 3 tikè gratwi. Piyay, piyay nèt mezanmi! Pran chans nou ane sa a! Gen dwa se ane pa w la pou genyen. Kontakte nou vit pou pran tikè pa w la, pou pa dòmi deyò. Tiraj la ap fèt samdi 28 mas 2026 la a 8 è nan aswè, live nan Nouyòk. Sa a se yon mesaj Rezo Fanmi Makandal.